Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m vin eksplike nou ki sa se yon dezyèm pati kote m vin eksplike nou ki remèd si w gen yon tous k ap sakaje w, ou pa bezwen fè anyen. Sa w pral fè, premye bagay w ap fè, w ap pran bib ou pou w adrese Senyè a. Kèlkeswa remèd w ap fè, pran bib ou, fè yon sòm, ou ka fè sòm 23, ou ka fè sòm 91, ou ka fè sòm 51, fè yon sòm nan Bib la anvan w fè remèd sa. Lè w fin fè li, epi w ap pran tas, w ap bezwen yon tas, w ap bezwen siwo myèl, men siwo myèl la, w ap bezwen, si w pa gen bwa kanèl la, ou ka pran poud kanèl, e w ap bezwen yon ti jenjanm, e ke ou ka bezwen, w ap bezwen yon ti jenjanm, ok. E ke sa w ap fè, w ap pran tas la, w ap mete siwo myèl, w ap mete siwo myèl, w ap mete kanèl, w ap bezwen yon ti aposadè tou. W ap mete aposadè tou, men aposadè a. W ap mete yon ti aposadè. E w ap mete yon ti poud jenjanm. Ok? W ap mete yon ti poud jenjanm. Lè w fin mete yo, w ap bwase yo. W ap bwase, byen bwase. Epi w ap mete men dwat ou sou li. W ap fin byen bwase li, pran sans sa nan, byen bwase l. Epi w ap met men dwat ou sou li. W ap di le sang de Jésus sèt fwa. Epi w ap fin di le sang de Jésus sèt fwa. Epi w ap bwè medikaman an. W ap di au nom de Jésus ke tout sa l ale. Sa senpleman au nom de Jésus ke tout maladi tout sa ke l ale. Tande sa m di nou wi. W ap fin byen mikse yo, w ap met men dwat ou sou tas la, w ap di sèt le sang de Jésus. Ok? Enben se tout sa m te pote pou ou. Si nou bezwen lòt toujou, twazyèm pati ap vini. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Nou ka kontakte mwen si nou bezwen rele m, kontakte m nan 941 842 845 94 59. Se Princess en Christ, pòtpawòl pou Senyè a. E ke tout bagay yo la, mezanmi. Ou menm ki malad, ou gen tous, m ap pote medikaman pou nou tout. M ap montre w nan ki sòm, ki sòm pou fè. Yon senp bagay ou ka fè epi ke ou pa bezwen konplike bagay yo. Amen. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou.